Ou bliye misye? M konn misye, monchè. Mwen di w, de timoun, Papito, Kachito. Kiyès? Hein? Chiki, Chiki, men. E vre? Wi, Chiki. M wè kiyès. Chiki, misye vin gen moun nan. M ba misye. Ou pral a misye piga mwen? Wi, m ba misye. Ou konnen m pa gen moto. Moto mwen, moto mwen, pa gen. Kote madanm ou? Konbyen kòb ou vann moto la? Oh, un kòmandan di ke 1500, un kòmandan, un kolonèl. 1500? Wi, un granmoun, di ke 1500. Kot madanm ou? M pa gen madanm. Kouman ou pa gen madanm? Yon bon jènjan tankou w. Non, tifi a, i gen moun li mouri, papa li mouri. E vre? Wi. Ou pa t gentan fè pitit? M poko. Ou poko fè pitit menm? Non, ou konnen te gen imigrasyon, te voye m Haina, m poko fè. Oh! Imigrasyon, m pa ka fè. Ou t ale? M pa t ale, te Haina voye m. Pou te make papye, pou te make papa. Pou te ta imigrasyon pa fè pitit? Non. Pou te make papa? Wi. I ki yo fè moute? Non, vini un dominiken, pou te m se moun Dye pa bwen. Ok. Vini, sa ki, sa yo rele loko. Vini, sa, vini, vini. Koute. I, yo fè w pale dominiken? Non, dominiken non, m gen figi panyòl, m pale panyòl, m pa dominiken. Lè w rive Ayiti. Manman ki dominiken, hein? Lè w rive Ayiti. Ayiti non, Ayina, yo mete mwen prizon. Ayina, hein, hein. Apre sa, ou retounen vin pran ankò, yo al chache w? Nou tounen. M pale panyòl. Kiyès ki te vin pran w? Non. M dominiken. E vre? Wi. I fanmi w? Hein? Fanmi w? Non, dominiken, m pa gen fanmi. Fanmi m mouri Ayiti. Tout mouri. Men ou pa fèt Ayiti, non? Non, m se moun Djebabwen. Moun Djebabwen ou ye sou lak la? Non, Djebabwen, Pepe Karo sou Tomayòl, Djebabwen. An, ou a Tomayòl, m si yo se. Yo se. Papa m mouri, m pa gen papa. Papa m mouri. Papa m mouri lontan, li mouri Ayiti, m pa gen papa. Oh. Ou konnen yo te yon kochon nan jaden, yo te yon kochon. Lè yo gen de timoun, yo te yon kochon. Isi yo fèt oubyen? Non, Djebabwen m fèt. Ah, ok. Djebabwen. Chèf, e poutèt yo pale M pale panyòl. Espanyòl la byen. Men ou misye non, misye ki pi gran, misye. Ou pa ayisyen, pa vre? Non, non, m pale panyòl. Men ou pa ayisyen, ou ayisyen, men ou fèt nan tè Sendomeng? Djebabwen, wi. Ah, ok. Men ou pa konn Ayiti? Mwen konn Ayiti. E ke mwen ke yo te pran m, ou konnen lapolis, yo pran m pou te, yo pran timoun piti pou te, ou konnen m se yon bebe. Men poukisa ou ap bwè tout wonm sa? Non, mwen gen kouraj, ou konnen m pa gen fòs. E, an, w ap bwè wonm nan pou sa gen fòs? Wi, m gen fòs. Ou konnen m pa ya, ou konnen Edison. E wè. M granmoun. Misye ap fè m ri tande. A kraze ray si m konnen. Wi. Non, monchè, ou konnen kraze ray. Misye ap bwè wonm pou sa gen fòs. La, li pi granmoun, petèt. Manman penmba. M pa wè granmoun nan, m kriye ba, m sou atafya. Koute. M kwè pa pito. Wi. M kite l laba, m sou ba, m santi m anwe ba. Oh! M anwe. Koute. Koute mezanmi, koute wi. Men ou p ap travay non. M travay pou m pa gen 5 dola. Ou pa gen 5 dola? Ou pa gen 5 dola? Misye travay, loko gen papye, misye. E vre. M pa travay pou ya. Men kounye a, konbyen ane ou gen? Hein? 15 años. 15 años? Misye gen 8 años, 15 años. Hein? Ok, ok, ok. An 2023, 2023 la, konbyen ane ou gen? Nan ki ane ou fèt? M pa konnen. Ou pa konnen? Nan ki ane ou fèt? Jérôme, m pa konnen, m te piti, m pa konnen. Nan ki ane ou fèt? Hein? An ki ane? Mwen je pou wè. Koute. Ou fèt an 2020? Wi, mwen je, mwen je. An 2020 ou fèt? Hein? An 2020 ou fèt? Wi, mwen je, je ki te gen misye. An 2023 fè konbyen ane? M pa konnen. 15 ane, 15 ane. 15 ane. 15 ane. Wi, je, men je la. Mèsi anpil. Non, je, lè je, lè je, wè misye. Je, je, je.